Men poukisa m oblije salye w, men w gade m nan ton sa a, jis yon fason kòmsi ki vrèman dwòl? Parce que c'est pas mon habitude. Kòman sa, baby? Gen pwoblèm? Ou bezwen m? Jisteman, m panse sa. Yon bèl timoun tankou w, son nèg ta wè li pa ta kanpe w, sitou pou l salye w, pou l di w jan w bèl sèlman, se p ap yon gwo pwoblèm. An pasan nan zòn mwen abite? Wi. E m panse pou la premyè fwa, wi, jan m di w son bote. Wi, manman m pa vle m pale a ti gason, m p ap ka kanpe pale avè w. Oh. Menm ke sa cheri, kanmenm, ou ka ban m yon minit kanmenm pou fè yon ti pale? Non, non, non. Menm si m p ap ka fè yon pale, ou kapab ban m kowòdone w kanmenm? Oh, rive twò lwen mesye, babay. Poukisa? Se a chak timoun nan prale, gade ale ti sexy a, se yon ti bagay. Salut bèl timoun. Salut. So, kòman w ye? Mwen anfòm wi. Sa fè lontan ke m wè w ap etidye la wi. Sa fè lontan m ap etidye, men poukisa? Paske m wè de nos jours jèn yo pa renmen fè sa. Ebyen mwen m fè sa. Se byen. M vrèman felisite w nan sans sa wi. Mèsi. An pasan, kijan w rele menm? Silteplè. Love. Love, love, waw. Premye fwa ke m tande yon anj rele konsa wi. Love. Trè bèl non cheri. So, Mèsi. Ok, non pa m se AB. M pa abite two lwen la non. Men, chak kilè w vin etidye? Chak aprè midi. Chak aprè midi? Ah bon, so m renmen sa anpil wi. Pou yon jèn toujou ap kenbe kaye nan men l, so ap etidye, ap fè sa toutan. Men, m te vle la bò kote w, so yon anj tankou w ap merite m bò kote w, pa vre? Merite w? Wè. Dat ou pa t bò kote m nan, m pa t janm gen anyen non. Non, men cheri, ou pa t janm santi w manke yon bagay? Non, m pa t janm santi m. Èske ou te jwenn yon moun ki ap kenbe kaye an pou ou, k ap fè w resite? Wi, petèt sa. Ah bon. Men m ta renmen gen nimewo w, men m pa konn kijan w ka fè sa mwen, silteplè. Nimewo m, poukisa? Pou lè w ap etidye la, lè w konn leson an etou, pou m ap kenbe pou ou cheri. Se pa anyen. Yon moun tankou w pou ta vle rete bò kote w a chak moman sou wout. Paske ou vrèman enpòtan. Pou lè w vin etidye epi lè w vin la ki ap kenbe, k ap kenbe, gade pou wè si w ka, si w kenbe bagay la vrèman. Oh, ok. Sa p ap deranje w? Silteplè. Ok, m ap ba ou l paske m ap bezwen moun ki pou kenbe mwen vrèman. Ah bon, deja mèsi. Tèlman. Wow. Non, se Love? Wi, Love. Ok. Mèsi. Ebyen, so, Byen etidye cheri. Pa pran leson non cheri. Ti anj mesye. Kyèt. Manzè domine wi menn. Ok. Alo? Bonswa. Salut, kòman w ye? So, m anfòm wi. Ou te rive lakay ou an byen? Wi. Ok, m te rive an byen, gras a Dye. Apre sa, sa w fè la? Mwen chita. Ah, ok, ou chita sèl? Ok, ou konnen depi lè m fin wè w lan, so m pa sispann panse ansanm avè w. Se kòmsi. Ou pa wè kiyès? Jenòm ki te rankontre w sou wout lan ki t ap pale ansanm avè w lan. Sa ke ou te pa te. Alo? Ok. Wi. Depi lè ke m fin rankontre w lan cheri, so m pa sispann panse avè w. So se kòmsi ou tou okipe lespri m. So m pa ka konprann sa. Wow cheri, men ke lè w pa wè kijan w bèl. So se kòmsi Rihanna et sœur. Rihanna et sœur. Bon, yo, fason m wè w bèl la, se kòmsi yon anj ki sòti nan syèl la, ki tonbe sou tè la. So, m pa konn, so, se chans pou mwen ke m vin rankontre w cheri. Waw! Anfen. Fason m wè ke w domine m, se si m pa t rankontre ansanm avè w, franchman genlè gen yon bagay mal ki ta pral rive m pi devan. Wi cheri, so, se kòmsi yon kouran ki mache nan mwen, ah! Ou vibre tout anndan m cheri, tout. Wi cheri, so, ooh. Yo, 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 yo. M ap rele w apre baby, talè. Sa gen menm. Poze, talè cheri, m ap rele w apre. Sa gen menm. Ah nèg poze monchè, m wè w lage nou. Nou konnen m ka lage baz? Ah monchè, bon m wè se sèlman sou IG man w ap byen pase. Ki bò men? Ah ou fin pran medam yo nèt wi. Ah depi Ayiti ou te gentan kòman bagay yo te ye so men. Ah e sa l ye kounya ou kenbe tout fanm yo nan men w lòt bò a. E pa sa monchè, yon ti dyaspora lokal tou senp. Yo, m pa manti min, depi lè w ale a frè, gen ta de fanm m pa konnen se dedwane yo t ap tann ou ale pou yo dedwane yo baz. M pa regrèt yo tou. M pa regrèt yo menm menm menm, never. Jan m di w la men, box mwen dominikèn sèlman men. Oh, m konnen monchè, pa ka gen. Yo, an pasan sa k jere m? Sa k regle? Ah, ou konnen monchè, n atè a la, n ap bay medam yo kou. Mwen t ap damou wi. Ah, on ti fanm m sot jwenn la frè, yo, li ban m nimewo, ou konnen depi lè manzè ban m nimewo a baz. Yes, sa k regle. Manzè gentan domine m frè. Oh lord. E sou li m t ap met son la. Mafya, e pa t ap domine w sa. Yo, e ou menm, sa w regle menn? Gad gwosè w, byen fre menn. An pasan kote w ap trip, m pral di w yon bagay. Yo, tande, nan menm jou m vini an frè. Yo! Sa k pase, sa k pase? Bagay tris. Kòman tris sa? Ou konnen nèg blòdè, bagay sa yo pa mete cho nan mwen non. Men jan l fèt lan fòkè, m pral esplike w men. Oh, oh. Yo, yon ti fanm, tande, yon ti fanm pandan m te dèyè a. Yo, m pa konn, ou ka konn manzè, manzè ret nan bren an men m pa t konn se nan zòn sa manzè abite so. An palan de kiyès? Yo, m pa tèt m tèlman manzè ban m pwoblèm avèk sa k rive a men non an echape m, s on samann. Samantha konsa, yo non an fini pa a, m pa sonje m ni trè byen. Epi ti fanm ki anfòm nan, ki kout, ok, Melissa. Melissa zo. Oh. Yo, ou konn Donnelly nèg baz e nou tout la k nan street la. Yo, m annik rive m ba misye bri. M annik rive m ba misye bri. M yo, sa k gen tout nèg gen lakolad m motherfucker k lòt bò a, m pa t konn misye non. Men yo di misye rele G. Ok, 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 G. Yo, tout prezantasyon fèt, yo di m tout nèg rèd. M ap pale, met gran may. Yo, sa k pase? Fanm pa p pull up nan kay men. Oh, mwen fanm ap pull up, se ti bagy. Ou ta manzè? Yo, e mwen k ap di w men. Ok, tann mwen pale men. M pral di w baz. Eksplike m. Yo, fanm sa depi lè m dèyè a men. Fanm sa baz. Yo, fanm nan annik antre anndan kay la menm. M sezi, m etone, m pa t konn bagay sa. Fanm nan bo m sou tèt bouch, M kòmanse gen ti. Vil vakam, monchè. Epi l bo Eli la, lòt motherfucker al bo l la. Bò machwè, frè m. Yo, m ap swiv manzè. Manzè tèlman friz li pa ka chita. M gentan sispèk. Sa k pase? Mwen, mete m sou kou non, yo, baby, yo, gade, yo, baby, sa w vin fè la? Epi a di m, kay kouzin, kay kouzin. M di, kòman kouzin w lan? E lè sa, li ap di m, yo, e kouzin mwen. Oh! Kòman sa menn? Ebyen manzè son ti mache bay. Yo, jan w tande a. Yo, m pa konnen. M pa konn si manzè mache bay, m pa konn bagay sa. Ebyen, fò m al dèyè pla m tou monchè. Yo, non, poze, poze, ban m di w. Antre bay, lè m fin pale, lè m tout bagay fin regle, m tande kouzen, kouzen. Manzè pè chita. L ap fè grimas. M di chita e kay kouzon w bay. E lè sa Eli ap di chita non kouzin. Sa w ap di m la? Yo, m sou kou, m sou men m frè. M pral di w konn sa k pi bèl nan istwa? Motherfucker a deplase. Oh, ebyen gran fim ki t ap fèt lòt bò a la. Wè motherfucker a fouti anvi mete m sou kou wi. M pa pale. Epi m di yo, m ap tou lage tou. Baby ou pa pral avè m? Li di non, m vin kay kouzen m, s on bagay m ap jere, bagay. E fanm. M di a cheri. Manmay. Wi, m di a cheri, ann ale, ann al kondi m. Li di non. Li pa fè yon bòt. M di yo, enben, pa gen pwoblèm, yo, Eli, m lage. Epi m leve, m al bo madanm mwen, m bo madanm mwen sou tèt bouch epi m vire. Yo, m vire, m ale, men m kite moun yo anndan men. Pandan m rive pi devan, m pa rive twò lwen kay la men. E la story an pi bèl la frè m. Oh! M santi m cho, ou konnen dabitid m toujou mache a mouchwa m. Yeah, yeah. M konnen depi Ayiti ou te konsa, m pa konnen. Yeah. M chache mouchwa m, m pa wè l. M pa rive twò lwen, yon mouchwa m te ka kite sa. Yeah. M di ban m tounen. Ou konnen djab mwen yo tou. M konnen, M te ka tounen. Yo. Sa pou fonksyone ou menm. Yeah, lè m rive frè. An parèt mwen m tande donn nan k ap byen pase se pa, pa, pil tap, pil manzè, pil bri, madanm mwen. Kouzen pran kouzin. Yo, e pa bagay pou m ri non frè m. Bagay la fè m mal, m te renmen fanm nan anpil men. Fanm nan te ban m pil espwa, pandan m dèyè a voye ti foto, ti bagay, bagay sexy men. Yo, bon, ban m esplike w. Yeah, esplike m. Bon, tou dènyèman la men m pran yon jòf pa manzè. Kòman jòf la? Doneli. Doneli ap frape? Wi. A vle di 2 0 toujou? 2 0. Ay sa n wè, sa n wè. Ou menm nan wap genlè wap voye ti kòb bay, genlè ou poko janm manje anyen. M pap ba w manti. Ou konn sa k pi dous la? M poko manje anyen, foto sèlman m sa voye. Foto, foto. Ebyen w al fache a nèg la pou sa la tou. M pa fache, nèg la e kolòn li ye. Bon a menm a fanm nan m nève bay, men fò m kraze l, lajan m yo pa an ven frè. Ah e sa l ye monchè. M pral pran pòz m fache, l ap vin sou mwen, vin pran pòz fè ti sexy epi m ap di cheri okipe w. Blòdè ap jere sa menn, jan w tande l la frè m. Yo, an pasan m pa prete non menn. M te vin jwenn ou ap damou menn. Yo, kontinye damou. Yo, n a pale tande. Baz, n a pale. Yeah, respè. Yo, pa al fache a nèg la pou sa non menn. Non, m ap jere mal. Ou konn kijan bagay yo ye. Yo, manje, konnen fanm isi monchè, ti mache bay. Respè, man. N ap pale toujou. Yeah, yeah, bro. Se ou. Babe, ou konnen m toujou kontan chak fwa ke nou fè ti soti sa yo. Mwen menm tou wi papi. Toujou mete m nan po m. M vrèman santi ke m alèz. Pa pase m cheri. Felisite w vrèman, ti abiman, ou toujou renmen abiye nan fason ke ou konnen m renmen l lan. Pasan m felisite w pou abiman, ou toujou mete w nan sans, fason ou konnen ke m renmen l lan. Yeah. Ah, an palan cheri, m ap vini, m ap pral fè yon ti bezwen. Bon, nou apèn rive la, ou poko menm pran yon gita. Ah cheri, pa wè m pap pran anpil tan. Ok? Dakò bebe. Ay m fè ti bob ma ou. J'arrive. Demwazèl.